Monchè, m ap gade yon chèf gang nan Latibonit. E m kwè k ap ekspoze zam sa yo. K ap ekspoze zam ni. E se yon bagay grav, mesye, kòmsi pou yon nèg an pwovens, mesye, bagay sa, bagay sa, mesye, bagay sa pa ka, li pa ka rete san l pa gen yon gwo ankèt ki mennen. Ou pa wè? Bon, enben, bon, m pa ta pran ni, Bono. Pou yon nèg rete. M pral bay nèg yo kòb. Ou tande? Men ni mesye. Fòk moun yo wè kantite zam nan. E, an pwovens? An pwovens. An pwovens, mesye. Pou yon chèf gang ak manto asenal sa. Men ni. E si sa yo sèl. Se pa yon plezantri sa ye. Se pa yon plezantri sa ye. Sa vle di donk, se yon ekstèminasyon ki bezwen fèt sou pèp ayisyen an. Wi. Nèg yo pa fè l, m pa konn poukisa yo pa fè l. Nèg gang yo, mwen m klè sou sa. M pa konn poukisa yo menm, m pa konn sa yo pè. Ki fè nèg yo pa ekstèmine pèp ayisyen an. Men tout kondisyon reyini pou gang an Ayiti tiye tout moun an Ayiti. Men yo. Foulay nan sa, tande mesye. Dan koko.